Mesye dam ki t ap dirije enstitisyon sa yo, se pran kòb enstitisyon ki pou fè devlopman, pou yo ede dè jèn, pou yo bay dè bous inivèsite, al etidye aletranje, pou yo voye 2 a 300 dola ameriken pa mwa bay etidyan. Se pran yo pran yo, y al konstwi gwo kay, mete kòb sa yo labank, pou yo kapab yo menm a bezwen pwòp tèt yo. Lè nou rive an 2004, sou gouvèneman René Garcia Préval la, li di fò l mete yon enstitisyon sou pye kapab kontwole mesyedam k ap kraze kòb Leta, ki vin rann Leta pa ka pwogrese, ki vin rann Leta yon Leta moribon. Li kreye ULCC, Inite kont la koripsyon moun anplwayè k ap travay nan Leta. Ebyen, de 2004 a 2024, sa ba nou 20 lane depi ULCC ap fonksyone. De 2004 a 2024, se 50 dosye ULCC sezi. Nan 50 dosye a, se 12 la rive trete ladan l. ULCC jodi a, ki genyen yon jèn gason nan tèt li, ki rele Joseph Hans, jèn gason sa a, la Repiblik te kapab konte sou li. Men, lè n ap gade, n ap tande Aviel Ferrand nan radyo Tele Sè, n ap rakonte an fil an egwi, kiyès ki Joseph Hans lan, sa vin ba nou enkyetid. E Joseph Frantz gen yon dosye trè sansib nan men l, ki se yon dosye kokokte, fòmante, konplo 100 parèy, nou pa gen non nou ka ba li, ki se konplo kont CPT, Doktè Louis Gérald Gilles, Emmanuel Vertilaire, Smith Augustin. Jodi a, nèg yo desann twòn yo, yo desann jis anba, antanke prezidan, kòm kounye a pa prèske gen wa, se nan zòn Afrik avèk nan zòn Mwayen Oryan ki gen wa. Ebyen yo desann manto yo, y ale nan tribinal sa. Selon atik 136, tribinal sa pa ka jije yo. Se la Haute Cour de Justice, si te gen sa yo rele les députés ki t ap endekse yo, t ap akize yo, le Sénat t ap dirije an Haute Cour de Justice pou te kapab jije yo. Men yo desann, pou yo pa fè sa yo rele obstak a la jistis. Yo desann, y ale jwenn anketè yo. E nan sans sa nou di, si mesye Joseph Hans ajoute yon S nan dosye sa, ki vèbalize pa menm moun ki fè konplo yo ankò. E n ap di jodi a, tout dosye ke ULCC trete, se Hans ki siyen ladan yo, l ap pote a ekivòk. E tout dosye sa yo p ap bon. Depi l ajoute yon S nan dosye Gérald Gilles la, nan dosye Vertilaire a, nan dosye Smith Augustin an, l ap pote a ekivòk. Paske lanasyon ap tann limyè sou dosye sa a, pou wè èske Hans, sa l di a, sa l ap pwone a, transparans lan, èske gen transparans lakay li, paske dosye a vid, dosye a pa gen anyen ladan. Poukisa l te sezi dosye a rapid vit? Jodi a, rapò a pa ka soti rapid pou pèp la tèt frèt, pou CP a kontinye bay sèvis, kontinye travay nan lanse pou derasine ensekirite, mete CP sou pye pou eleksyon òganize. E nou menm se sa n ap tann, e n ap ankouraje Hans, n ap ankouraje misye, antanke yo di nou jèn gason ki gen fòs, ki gen foug, li pa ka al antere tèt li nan konplo kont la site de Leta, pou l ta kraze Leta, paske nou leve nou tibilans politik, nou vin antre nan stabilite, pou se Joseph Hans ki ta kraze stabilite sa a pa mwayen de avantaj ke nèg isi, fanm isi te ka ba li. E nan sans sa, n ap pwofite pou n di ULCC, si ULCC t ap fè travay li, si ULCC te ba nou rapò Petro Caribe a jan l ta dwe ba nou l, jodi a, Garry Conille pa ta ka nan tèt Leta a. Garry Conille pa ta ka chèf gouvèneman. Se paske ULCC manke travay. Se paske ULCC pa fè travay la jan Preval te kreye enstitisyon sa a. Si fè Garry Conille ki siyen rezolisyon 4 milya de dola Petro Caribe. Garry Conille, kote kòb Petro Caribe a? Garry Conille, kote kòb Petro Caribe a? Pa gen wout nan peyi a. Garry Conille, Kote kòb Petro Caribe a, plèn Latibonit kraze. Garry Conille, kote kòb Petro Caribe a, pa gen elektrisite nan peyi a. Se sa n ap mande a Garry Conille, antanke chèf gouvèneman. Si SCC t ap fè travay li, jodi a, CIRH, Garry Conille, se ko-prezidan CIRH, ansanm avèk Bill Clinton, kraze 11 milya de dola kòb ki pou te fè devlopman nan peyi a, pou n te gen wout anlè, wout atè, pou n te gen tinèl, pou n te gen tren. Jodi a, Garry Conille, men Ayiti, ou vin antre ladan l aprè 12 an. Garry Conille, men Ayiti, ou vin antre avèk yon sèl veleyite jodi a. Garry Conille ale nan DINASA ki ap enprime sa yo rele kat fich gaz ki pa prerogasyon l, li pa gen pouvwa pou sa, ki sou titèl lejid ministè travo piblik e lakominikasyon. Garry Conille leve a 2 zè di maten, li mete yon direktè nan DINASA pou l ka gen fich gaz yo. Garry Conille pa rete la, li nan primati 150 mil dola ameriken pa mwa pou sèvis dentèlijans ka travay pou jan w wè zòn geto yo, zòn majinalize yo, kapab gen fuid, moun ka mache lè yo vle. Garry Conille pa fè anyen avè l, li stoke kòb sa yo. Garry Conille gen 60 mil dola ameriken l ap pran nan enteryè, toujou nan menm kòb entèlijans. Depi se kote k gen lajan, Garry Conille di CPT a pa ka met moun ladan l. Garry Conille vini pou l apovri peyi a, paske l kite Loni, e 25 mil dola pa mwa yo te konn ba li, e si w wè l kite l, e paske l konnen Ayiti se yon vach a lè. Si Garry Conille ap pale de ULCC sezi dosye, ULCC, UCREF, ta dwe tande Garry Conille. E Garry Conille vin confuse la, li mete pèp la nan yon sèl bagay, nan yon fè nwa. Garry Conille pa ka fè diferans antre leta e le gouvèneman. Garry Conille pa nan leta, fò n di popilasyon an. Garry Conille se nan gouvèneman l ye. Yon gouvèneman kapab chavire nenpòt kote, nenpòt minit, nenpòt jou, nenpòt mwa. Men leta est etènèl. Les directeurs généraux, yo fè pati leta, se yo k leta, le CPT se yo k leta. An dwa, se li ki nòm e se li ki revòk. Selon l'article 136 de la loi mère konstitisyon amande, li fè CPT yo obligasyon yo gen atribisyon prezidan, se prezidan yo ye. Men Garry Conille antre la, Garry Conille konnen se gwo jera l ye. Garry Conille konnen se Henri 2, Henri 3 l ye, se yon PM prezidan. N ap di Garry Conille, n ap raple l sou lèzond. N ap retrakte Garry Conille. Nou di Garry Conille, jodi a, ou genyen manda kont ou. Jij Belabre te lanse pou arete Garry Conille nan pami ansyen dinitè chèf deta yo, chèf gouvèneman yo. Li gen yon manda pou l al jije nan tribinal kriminèl san asizan de jiri. Paske Garry Conille fè krim ekonomik, mes chers amis, oditè, telespektatè, telespektatris, lè w fè krim ekonomik, li vin entwi krim de san. Se Garry Conille ki rann jodi a nan zòn katye e zòn majinalize yo gen tout vyolans sa yo. Si Garry Conille pa t vòlè tout lajan sa yo, prè de 15 milya de dola ameriken, jodi a pa t ap gen tout vyolans sa yo. Sètadi ke gen vrè nèg ki te kapab gen dè zòm bandi de san, gen ladan yo se pwoblèm ekonomik, se pwoblèm pa ale lekòl, se pwoblèm fòmasyon yo genyen, pwoblèm manje, se ensekirite alimantè yo pa jwenn. Ki fè yo pa jwenn akonpanyeman, yo abandone yo, ki fè jodi a, nou gen tout pwoblèm sa yo nan zòn geto yo, nan zòn majinalize yo. E nou di, jodi a, Garry Conille pa vle pran fòm vaz la, li pa vle fè konnen se yon premye minis li ye, li fè konnen se yon PM. Li baze sou yon sèl bagay, li gen dè blan dèyè l e dè fo blan, ebyen sou sa Garry Conille, tout moun pè Garry Conille. Nou menm nan rasyon la ye, Nou di, di bèf la bonjou l ap bonjou, pa di bonjou l ap bonjou, nou pa nan figi dyab la, nou di Garry Conille pa gen plas li la. Nou reklame la demisyon de Garry Conille nan pwochen k ap genyen konsèy dè minis, si Garry Conille pa pran fòm kò l, Garry Conille sipoze tonbe pou yo moute avèk lòt moun ki kapab vin reponn a dezirab lapopilasyon an paske Ayiti fò l viv, n ap mande ak Garry Conille pou l fini. Kòman pèp la pral fè antre lekòl? Premye oktòb la, kòman pèp la ap fè antre lekòl? Gen moun ki gen kanè de direksyon toujou. Gen moun jodi a ki pa ka manje yon bòl manje, yon pla cho pa jou lakay yo. Gen moun jodi a, se nan lise y ap dòmi, se nan lekòl nasyonal y ap dòmi. Garry Conille pa travay sou sa non. Garry Conille se dèyè bwat FN li ye, se dèyè bwat imigrasyon li ye, se dèyè bwat ladwàn li ye, kote pou l ranmase kòb. M pa konn si Garry Conille pa nan kòb. N ap di Garry Conille, il faut que w ale lè men vid. Ou mèt gen tout lajan ou gen ou p ap ka ale avè yo, paske lè w mouri, se yon sèkèy bra blanch y ap ba ou, yon pantalon san pòch. E nan sans sa n ap di a Garry Conille, jodi a, nou di, si w pa retrakte, se pou, si w pa ka konpoze avèk CPT a, se swa w dekonpoze pou Ayiti ka viv, paske pèp la pa gen desanm depi 3 zan, pèp la pa gen premye janvye depi 3 zan. Al rele Garry Conille la, nou panse t ap gon stabilite politik pou n te kapab fè Ayiti avanse. Ayiti sa a, jodi a, ke Garry Conille pran l kòm machpye l, e n ap mande, se pa frè la ke ban l. He must go! Garry Conille fò w ale pou peyi a libere, paske le sèl malè, sèl pwoblèm Ayiti jodi a, se paske Garry Conille pa vle fè jwenn amoni avèk nèg yo sou pretèks gen yon dosye. Pa gen okenn dosye, e nou demaske dosye sa a, men jodi a nou mande depa Garry Conille nan tèt peyi a. Mèsi laprès.